Depi aprè a m poko fè mal. M bezwen ti fèy pou m bouyi yon ti te. Epi m pa gen ti fèy la. Fè mal sa prese pase jodi a la. A m bezwen ti fèy sa pou m bouyi ti te. Oh, sa e pa fèy bwa ya? M ap pran ti fèy bwa. Fèy la santi fò, hein? Kèt mesye, lè yon fanm al kay paran l, tèt je sa m pa ka pa bay li. Oh, Wendy. Pa gen yon prese konsa. Bon, mwen lakay ou m prale cheri, lakay ou m prale. M bezwen w cheri, m bezwen w, m bezwen w. M bezwen w, m gon zen pou ou. M gen zen pou ou madanm. Jou w ap prale m w ap pran m pou yon moun ki landjèz. On zen m vin ba ou wi. Vin chita pitit, vin chita, vin chita, vin chita. Pa gen anyen lakay ou avan sa? Gen bagay w ap jwenn aprè. Vin ban m zen an, ban m chita la. Sa vle di, si m pa ba w zen an pitit ou p ap ban m anyen? Non, w ap jwenn yon bagay kanmenm. Chita pitit. Gade non, vant mwen avan tou cheri. Vant mwen avan tou. Sa k pase menm? Hey! Sa w konnen k pase? Dimanch ou pa t la, pa vre? M al lakay ou m pa jwenn ou. Oh, dimanch lan nou te gen yon ti bagay n ap fè sè mwen. Nou te gen yon staff prè de nou 4 oubyen 5. Men m gen yon nèg ki rele Maslin, ou ka rekonèt li. Mesye sa, li jwe nan yon fim ki se Kou pou kou. Li jwe nan yon fim ki se Kou pou kou. Men se li k swadizan bòs la. Oh, ou wè kiyès m ap pale an? Oh, oh, yon bon ti gason tou wi. Ou enterese? Oh wi, anpil. M wè l men longè bab. Piti. Ann ale cheri. Kounye a la, ankò frè mwen, lapolis ap pwente sou nou. Polis pwente, yo mete. Oh, lè yo fin pwente sou nou menm madanm, mwen menm pou kont pa m, kaka bouyi nan vant mwen. Bòs la, ki se swadizan bòs lan, bòs tonbe depale. Nou te gen 2 lòt moun avè nou ki te ozalantou, ki kouri, m pa bezwen di w, bon gen fanm ki kouri pi rèd ke gason. M gon demwazèl, m gon demwazèl ki rele Vava, men si m t ap ba l tout non m t ap rele l Vanansia. Sa kouri pase gason. Ann kite zen, ann pran zen. Dimanch ou pa t legliz an pitit? Non pitit m pa t al legliz, m t ap fè yon bagay nan maten, lè a rive sou mwen, m pa gen tan ale pitit. Sa k genyen? Ou pa t wè sa madan Jack la te fè w menm? Oh oh non, m pa t la. Oh, ban m non. Enben, ou kite landjèz, ou kounye a e nan ban deyò w chita. Oh, m pa t la pitit, m pa t la. M te gen yon bagay m t ap fè, tan pase sou mwen, m pa gen tan pou m al legliz la. M fèmen pòt lakay mwen touswit, m di konsa fò m jwenn ou pou m ba w zen. Rete, bon mezanmi twòp bagay pase yon sèl jou dimanch lan la tout bagay sa pase. Men piga w pran m pou zenyèz non pitit. Non pitit, oh oh, e pwa n ap kale, an nou kale pwa pitit. Non m pa vle w pran m pou lan, m pa vle w pran m pou landjèz. Paske sa m ap di a se paske m renmen fason. Di m non, sa madan Jack la fè, sa k pase? Oh oh, madan Jack di Jack li gen pou l al nan repetisyon. Madan Jack sòti a pastè w menm. Bon! Hey! Bon! Pastè pran nan Jezi ap vini. Jezi ap vini. Ah, m te wè sa pou Jack la. Jack la t ap pran nan woulo. Ou t ap pran ladan l tou wi, pou jan m te wè Jack la t ap fè, t ap fè w je dou, epi mwen menm tou swadizan te gon jan w pral legliz kounye a la. Non, pa okipe w, pa okipe w pitit. M konn kòman m ap jere tout bagay. Oh oh, al jere la. E ti nèg la, e ti nèg la ki te nan bande a kote la? Ah, radòt. Se pa serye la. E pa Master k ap vin la mesye. Hey, m tonbe sou misye yon fwa. M tonbe sou li yon fwa. M tou kokobe. Madan kaka mwen menm. An men di m non pitit, sa n ap fè? Nou pral lakay? Hein? Nou pral la? Non, m ap ba w dènye bagay paske fò w ban m yon bagay tou. M pa ka ba w san w pa ban m anyen. Oh, oh, an men nou pral lakay pitit, m pral ba w yon bagay lakay la. Ou pral ban m yon bagay? Wi, ann ale pitit. Enben ok madanm. Nou pral lakay la. Men jan w pran m nan m pa renmen jan w pran m. Ou pran m pou zenyèz la, ou pran m pou zenyèz. Oh, oh, gade yon zen. Konbyen yon fwa mesye? Shit! Sa w gen la? Kisa w gen? Oh! E pa misye kokobe? E pa dènyèman m pase m wè w la men nou gentan konsa? Ou grangou? Piga e sou kou ye non men. Shit men, sa m fè la men? On goud nan pòch mwen la non men. Shit men. Ebyen kanmenm banm lage sa nan moun ou men. Bay piti pa di se chich. Shit men. Kòb mwen pa chanje men kanmenm. Men lage sa nan moun. Yeah. Shit men. Bon lavi mesye. Sa fè kaka, mwen menm wi. Konnen pa konnen m. Pa ri m. Pa t bon sou misye la. Ah, m ki nay sa. E Don Jik la, wi. Fè wout mwen m ale papa. Non. M poko janm sezi konsa non. Sa e pa Don-G? M pa kwè e li. Sa genlè e Jesly. E pa Don-G non Jesly. Kilè misye kokobe kokobe sa? Misye fè yon jan wi. Misye fè yon jan pou m pa kontre avè l menm. E m ap pran l kanmenm. E m pa t menm gen kòb sou mwen la non menn. Malgre sa l brase m wi men m pa konn si e sou kou misye te ye men l brase m. Men m ap panse a misye yon pwochèn fwa pou m wè kòman sa ye toujou. Ey! Sa nou gen la? M pa konprann non. Yo! Ou pa konnen sa m sot fè byen sa piti. Yo! E mwen menm yo rele Don G a, gen lè pa kwè nan mwen. Sa w sot fè misye la? Di m non. Ey! M sot konsa baz. Kokobe m pa ka pale. Jezi! Li rete konsa. Li rete konsa. Sa k pase? E pa Don G? Jezi! Oh! M pa konprann. Ki lè w te gentan nan eta sa? M pa okipe misye menm si se yon chen. Gade. Pye atè. L ap trennen sou vant. Oh, misye foure men nan pòch li. Lè m wè misye mal pou rale kòb la fè. Ou menm sa Don G. Ah, wè Don G. Yo, misye fin banm kòb la. Misye fin banm kòb la byen rapid, gade, misye fin banm kòb la epi l ale. Sa fè aprè yon ti tan ankò, m gentan nòmal mwen, sa w panse? Ou fè misye bat pòch li. Oh, e nou menm nou pa yon may la banm tou. Ou pa bezwen di sa prezans mwen. Sa vle di m pa ka brase nou? Ou pa di sa? Ou pa di sa? Ou te mele m avè w. Pa di sa. A kounya la. Lè w brase nou la, w ap pran pòz ou avèg. Fwa sa m ap pete je w plat. Dwèt m ap fre nan je w. M pral bay nouvèl la pou ou tande. Dwèt m ap fre nan je w. Ann ale cheri, nou pral bay nouvèl la. M pral bay nouvèl la pou ou. Oh! Oh, resan, resan, resan. E pa n pa wè nan peyi a. E pa nou, nou la cheri, n poze, n ap gade. N ap gouye san voye cheri. Sa k gen menm? Bon gouye w pa voye. Ou konn kijan bagay lan ye. Sa k gen menm frè? E bon konnen men, n ap met may. Oh, ti manman sa pa lèd menm non. E bon konn ba yo, nou toujou gen yo avèk. Ok, ok. Kot lòt ti manman w te prezante m ou te di m e mennaj ou? Oh, m pa t prezante w lòt moun non, e li m te prezante w wi. Kilè l te prezante w? Cheri m p ap pale avè w. E blag m ap bay a misye cheri. Blag w ap bay w ap di m bagay. W ap di m. Ban m kèlke segond a misye cheri. E blag m ap bay avè l, blag m ap bay avè l. Ok, ok. Mèsi anpil. M manke mete nan cho la. Wi, m t ap mete bouch mwen. Sa w vin di m de fanm nan la ou menm? Wi, ou konnen depi m wè m pa ka pa pale frè. Ou vin pou divize machann mwen. Sa w vin di de fanm nan la? Bon, si manzè sou men l, li ta sipoze tou kite w wi frè. Frè, mwen m p ap ka rete non frè. Ou pral mete m nan pwoblèm avè l la. Men kwè l pa di anyen la men li pral fè bri avè m wi men. Fanm se fanm ki te jan anpil wi baz. Wi te fanm jalou men. E fanm ki jalou anpil wi papa. Jere l frè, jere l, m p ap ka rete paske m gen bagay m pral regle. Mete m nan cho men. Se pa vre, se pa vre, se pa vre papa, m lage pye papa. Vrèman dezole. Jere may ou frè, jere may ou. M pral jere may mwen kanmenm. Ann ale non cheri. Ah Jack sa w gen te gen la? Di m sa w gen la. Di m ki fanm yo te prezante la. Ou bliye lè m te ba w fè rankont avè misye a oubyen lè nou te sou palke a, lè misye te vini li te di l ap bwè avè nou an, li te rele pou nou ofri l bwè a, e misye m te fè w wè a, ou bliye cheri. E kisa m bliye? Ou mèt tou kanpe la tande, ou pa bezwen kontinye bwè. Sa w ap di konsa? Chèche vini, chèche vini cheri, cheri padon cheri, vini. Kèt mesye, misye mete m nan se avè fanm nan, misye fè fanm nan difisil avè m. Se nèg ki bay pwoblèm anpil wi men. Ah nèg varye mesye men nou bay ou fè nèg la avè nèg la an sekrè men. Nèg la wap tande lè w ak fanm nan e lè sa nèg la vini pou mete w nan pwoblèm avè fanm ou men. Sa l fè a m ap fè l peye l kanmenm wi m ap fè l peye l kanmenm. Bon kote m ap pran l men. Kèt mesye. Kounye a m santi m gen anpil pwoblèm la, men kounye a, kè m pral fè jwenn fanm nan la menm. Kè m oblije ale, m ale.